An nou fè yon ti pale. Èske w panse moun sa se yon moun ki pa gen chans ou se yon moun ki gen yon pa de responsablite? Marjorie soti nan yon fanmi kote majorite moun nan fanmi l fè stroke. Aryè granmè, granpè, gran tonton, matant. Men, nanpwen moun manje grès konsa. E, yon bann alkòl, e l ap fimen. Pa janm fè egzèsis. Yon jou rive, malè frape Marjorie e li fè yon stroke. Men, Bondye fè l pa mouri. Doktè a di l konsa, fò li fè reyabilitasyon. A, li di, a, m pa kapab, bagay sa twò di. Vwazen de prè, vwazen ki lwen vini pou vin pote l bourad. E Marjorie mete sou pye l, byenke l pa a 100 pou 100. Men, otomatikman l fini tou, li tounen nan menm bagay yo ankò. Èske sa se yon moun ki pa gen chans, mezanmi? E ou menm? Sa w ap fè pou sezon siklòn nan? W ap viv ann Ayiti, kote dezas natirèl se bagay k ap fèt byen avan 2010, wi. Apeprè chak ane gon siklòn. Ki jan de preparasyon w ap fè? Pa Leta non, ou menm. Èske w kontinye ap bati nenpòt ki kote w vle? Poukisa w jete fatra nan lari? Poukisa w pa mennen l lakay avè w? Poukisa ou menm a vwazen w pa mete ansanm? Byen, lè Leta pa vle, pa enplike, pou nou gon ranmasaj de fatra. Nou kontribye pou moun vin chèche l pou nou. E asire nou tou ke moun sa pa pral lage li kote nan lanmè oudimwens nan kominote ki plis defavorize yo. Kisa w ka fè? Kisa nou ka fè? Kisa w ap fè? Ok, petèt nou rive twò lwen. Kòman w ap prepare pou sezon siklòn sa a? Èske w ap kenbe souf ou, menm jan moun Tigwav ap kenbe souf yo lè lapli tonbe jodi a? Tandiske peyizan Latibonit ap mande lapli pou wouze tè? Kisa w ka fè? Kisa mwen ka fè? An nou pale.